Bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou kote Kadilak ap eksplike kote Fantom te di ke l ap wonfle l, l ap bat li. E ann al tande Kadilak k ap eksplike kijan sa te ye. Nou prale nan videyo a dwat san ke nou pa pèdi tan. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Se ke on jou m kanpe m di misye konsa. On segonn, pèp la panse se pou Misty. Non. Ok. Pwoblèm nan se paske on lè Misty nan studio, misye la. Ah bon, Misty nan alabaz? Kounye a m di misye konsa, ah m gon album ki pral fèt la. M gentan gen yon, m gentan gen Misty. So, m gentan gen Mikaben ki ban m on vwa. Misye kanpe di depi ou te gentan tonbe nan nèg anlè sa yo. Depi ou te gentan tonbe nan nèg anlè sa yo. M pa nan zòbòt, m pa nan tapajè, se biznis mizik m fè. Ou konprann sa m di w la, se blow up m vin blow up. Epi, on bon jou, Eva envite m al vin jwe pou li nan yon mixtape li t ap fè, misye di m deplase la machin mwen ap kraze vit la. Oh! Ou konprann? Epi misye ap sòti album li, ou di m ann fòse m al achte l la, tout sa m al achte l, li fè brik avè m. Li menm voye di, li menm voye di l ap bat mwen, ou konprann? E so, si w vle bat mwen, bat mwen nan mizik. Èske w konprann sa m di w la? Paske e mizik mwen fè. Men ou pa eksplike sa w fè anyen, ou pa eksplike ou fè misye anyen. Men pou sa wi, poutèt m di m pral fè mizik a Mikaben. Epi lè nou de di m, apa w fè yon mizik a Mikaben, li pa sot la. Men Fantom mwen konnen an, p ap di w nèg anlè a sèlman, li gon bagay li met dèyè l kanmenm. Ou konnen, ou konnen. Non, men fò, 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 ou di l klè. Oh, misye di m, misye di m konsa, ou pa wè w fè yon mizik avèk Mikaben, yo ale ki pa sot la, rive la, patati patata. E se yon mizik ki, jounal Laprès Plus te sòti yon atik sou mizik sa o Kanada. Se yon mizik ki fè prèske 40 peyi. Se mizik ki toujou ap pase tout kote. Èske w konprann sa m di w la? Epi misye di konsa, mwen e pousi, m al fè pousi anlè, ale Petyonvil. Si w pa di sa, w pa pale de Fantom. E al fè pousi pou m ka rive. Wè sa k fè l di m ka fè nenpòt bagay pou m rive. Wè, paske misye di Men bon, misye gon defo tou. Misye gon defo. Nou pa vin la pou n pale de misye sèlman, men misye gon defo, misye jalou. Bon m di w yon bagay, prèske konbyen moun ou wè anba Fantom ki prèske blow up? Konbyen moun ou wè prèske blow up? Misye jalou, misye vle kòmsi pou l toujou papa, pou toujou la ou menm li onorab w ap sèvi l, se sa sèlman. Pou w ap sèvi l, pou w ap pale de li, men depi kòmsi li wè kòmsi w ap avanse vrèman vre lòt moun gen je sou ou, e kòmsi yon nèg ki jalou a vle di kòmsi ou pa ou te gentan la. Ou konprann? Ou sa se Fantom, ou sûr? Trè trè sûr. Ou sûr? Donk finalman se rezo k fè misye di ou ka fè nenpòt ki bagay la, men kounye a èske ou ka pwouve ke ou p ap fè nenpòt ki bagay vre pou rive? Mwen di w yon bagay. Wè mwen menm, m sot Miragwàn. Alo? Junior Rigolo, Fantom? Ah, m pral mete w nan gwo pwoblèm la, paske mwen m ap choute cho avèk Kadilak la, ban m di w sa misye di, paske m pa ka kite bagay la pase konsa. Misye di ke ou te di w ap kraze machin li, Lè w fin di w ap kraze machin li, epi li t al achte sidi w, tout bagay, ou di misye deplase la, e li mèt al fè mizik a. Ap fè yon kanaval, yo ta ka fè kanaval la jodi, men ekri li ekri ke li te jwenn yo te jwenn bagay, sèlman sa vle di, Si aprè mwen fin fè kanaval, sòti yon lòt tablo ki la fè travay ki fèt nan studio. Woule kanaval, woule kanaval, woule. Ok men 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 kounye a misye di ke lal fè mizik avèk Mikaben ou di e pou sil bezwen al fè e anlè bagay sa yo ki bagay paske mwen m sot di misye ke m te pale avèw ou dim nòmalman Kadilak ka fè nenpòt ki bagay poul rive paske ou konnen Fantom depi ou pale map lage. Ok. Misye, m pral bay misye reponn ou wi, men misye sot di yon lòt bagay la ki, ke m pat, ke m pat konnen de ou. Misye di ou son nèg ki jalou. Si yon nèg anba w fò w toujou ret. Non, men sa m konnen de ou, m konnen ou son nèg si w gen yon ekip nèg, ou byen avè yo, depi yo kite, ou pa wè yo pou kèlke tan. Wi, wi, ou konsa vre. Èske sa, bon, bay misye dwa de repons, paske kanmenm, se, li sot tande sa w ap pale. Premye bagay, fòk ou ta play kanaval la pou w ta tande tag Tapajè Records ladan l. E se la kanaval la record, se la beat la fèt. Men akoz te gen lòt. Men li sou entènèt la, men atann men Rigolo ka pran entènèt la. Li ka pran entènèt la, ou gen entènèt lakay ou, men la, men pèp la pral ap gade. Tande, m pral di w yon bagay. Epi M pral di w yon bagay. Pou m men fò w tande. Ok, m pa di sa. Ok, bon, ok, m pral di w yon bagay wi. Tande, tande, tande. Men reyaksyon tou pa oblije fè yon reyaksyon kòmsi ki pou te rive nan nivo sa tou. Ou te ka di, ah, tande, tande, ou te ka di bon, ok, tande, tande. Tande, Kadilak, ou ba yon dezòd wi. E, moun ak moun ap fonksyone. M ka toujou fè yon bagay ou pa renmen. Kadilak ou fè dezòd wi. Pa ban li konsa ankò. Talè, bon, ou konnen misye nan telefòn nan, lè misye pale nou ka pa tande. Ou mèt reyaji Fantom, apre sa m ap bay misye reyaji. Nan, tande, tande, tande. M te ale, m te tande, m pa konnen petèt, Mwen te ale nan vant siyati a pa t ap fèt la. Tripotay te la, e tripotay ka sèvi temwen. M pa konnen kòman yo di le pli souvan, lè w sou vay ou, lè w sou vay ou, pafwa lè w ap enjoy ou, lè w ap teke ti vè pafwa m pa konnen. M kanpe avèk la 4 mwen desann m t al drapo Ayiti. Ou di m deplase machin mwen. Mwen di, oh, gade, bon, gade, bon, ok, ok, la, tande, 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 mwen sou bagay. Èske m ka fè tripotay kounya la? Bon, Bebe Defo ka sèvi temwen k te la. M te gen yon RAV4 nwa fantom m te vin nan, m te vini, m te gen fèk gen ti machin RAV4 mwen. Nan, e ou bliye, e ou bliye, ou bliye. Fantom, Fantom banm poze w kesyon, èske lè sa te pase ou t ap bwè? Wi, li t ap bwè. E pa album, pa album mixtape Eva, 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 Eva. Paske lè album mwen mas, m te gentan gen Mazda, m te gentan gen yon Mazda, m t al achte album nan avèk Roudiman. Se te, se te ane mixtape Eva. Oh! Èske w ka rele tripotay? Si w ka rele tripotay, rele tripotay pou m ta rive. Bon, enben, Fantom, e mwen menm m te, m te. Ok. Non, Fantom, Fantom, ou sot di w pa gen pwoblèm a misye, men ou joure misye wi, Fantom. Men m pa pale gason tout sa k te fèt, m just di l. M just di l si ou menm kounye a w pa ka asime responsabilite ke w te fè l oubyen ou pa t rann kont oubyen w te bwè jou sa w te gen yon pwoblèm sa se sa se ou menm. Men m gen temwen, m gen tripotay ki kòm se yon medya ki pi gwo temwen k te la. M gen frè w ki pi gwo temwen k te la. Mwen gen patnè m ki pi gwo temwen k te la. Donk sa m ap poze w kesyon. Ok. Malgre w te voye di w ap bat mwen pa Shada. Non, Shada te di w ap bat mwen. Èske w t ap kite Fantom bat ou vre nou menm wotè mesye? Non, banm di w gen bagay. Se sa. Non, Fantom, ou konn bagay Fantom, m ap gade sa bagay men mwen. Mwen, ou di, lè w di fò, lè w di fò misye gason Fantom, sa vle di ke tout lè w te di misye al Petyonvil al fè, al fè mizik pou, pou, ak pousi parèy li yo, ou te klè sou sa w t ap di a wi? Bon ok, se Fantom. Fantom, e sa fini la, sa fini la, m. Se kanaval la sèl li ye, sèl bagay li konn pran. E pa li non plis pou li. On nèg tèlman bay li pa ka nèg li fè sa. Ok. Li se pa gason, li se gason pou l fè sa. Li fè li pa ka manti, li pa ka fè sa. Se nèg map bay pa konn sa. Pandan mwen menm m pa tounen avè w, Sa. m pa tounen avè w, m pa nan avè w. Ok, wè la, wè la, la, se, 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 se. Ekoute, m te pale sou sa, nou pa te ban m posibilite pou te pale paske m t ap pale anpil. Ekoute, m ka konsyan kanaval dòt ti lòt moun te ka manke ti espas mwen. Sa te ka rive ok m pran kanaval la m ale ok m konsyan de sa. Lè yon nèg fè yon erè w ka di ok m fè yon erè. Men ou menm reyaksyon w pa sipoze kòmsi ou pa sipoze depase nan reyaksyon w. Si w depandaman de sa w pral di m kounya la. Men banm di w yon bagay fok nou pale gen respè. Fantom ka toujou fè yon bagay m pa renmen paske se moun a moun ka fonksyone. Si Fantom fè yon bagay m pa renmen m ap di gade Fantom sa w fè m nan pa renmen m pa fè m li ankò konsa m pa konn fonksyone konsa men kijan m fonksyone. La m ka konprann ou men se pa kòmsi pou w vini pou w monte pou w di m nenpòt bagay ou konnen ki ka blese m paske se moun a moun. Si Rigolo banm di w yon bagay se feblès pa w se fòs pa m se feblès pa m fòs pa w ki fè nou moun ki fè nou kòmsi parèt pa kòmsi m te kapab di paralèl kòmsi ki bay ki rann mond la avanse. Chak moun nan pozisyon pa yo. M ka toujou fè yon bagay ou pa renmen, ou ka toujou fè m yon bagay m pa renmen. Men, m ap di Fantom sa w fè m nan pa, m pa vle l pa fè m li ankò. Men sa e pa toujou pran dispozisyon, dayè m pa pafè, ou menm tou ou pa pafè. Men, fò w ka kontwole emosyon w, kontwole langaj ou, sa w ap di moun le pli souvan lè w fache. Bon, Gad, nou pa ka pale de emosyon ak langaj, nou pa gen langaj pase, nou pa gen, nou pa kontwole emosyon, nou pa fè sa. Gad, se emosyon w ap pale, paske ki Kadilak ou ye, pa pale konsa. Ok, banm di w gen bagay kadilak mwen rele, lè w di kadilak mwen rele, ou rele fantom rele kadilak men kadilak mwen rele, sak pase? Si se pou respè tout moun mete respè sou non mwen wap gen pou mete respè sou non kadilak tou. Non mwen ou banm respè a m ba ou l back tou. Èske w konprann? Men pa pa pretan ke kadilak la se pa anyen, li pa pafè, pa fè konsa. Ou te fè l sispèk la. Wè wap jwe la, wap jwe fantom. Bon, enben, enben Fantom, mwen byen kontan, m byen kontan ou fè, ou nou eklèsi sa. Bon men, men avan w ale, avan w ale, avan w ale, sèl sa m ka di tou, e ann aprann e jere emosyon an tou lè, sitou lè nou fache, pou nou pa di nenpòt bagay. Paske di nenpòt bagay la se sa ki pral mennen entèraksyon ant ou menm ak moun ak moun. Sa misye di w la m ka konfime l pou ou. Depi Fantom pa pale, ka gen plis bagay pou ka imajine. Pa vre Fantom? Ou wè jan w wè la la, jan w wè la la, li fon pann tan l ap joure m la. M pa okipe l mezanmi, bon frè m. Ou konprann? Ah! Sa k te pase tou, youn nan bagay. Enben Fantom ale non, n ap kwaze. Enben ok, san pwoblèm. Ay! Bon, e m jere pwoblèm nan oubyen? Bon, m pa gen pwoblèm, m gen ti eklèsisman, men gen bagay misye di ki di ke se manti m ap bay, m gen temwen. Tripotay ka sèvi m temwen, tripotay pa m, enben Benefo ka sèvi m temwen, frè misye ankò ka sèvi m temwen. Kòm le pli souvan yo di misye le pli souvan lè l ap enjoy, e tout zanmi l yo di m sa, moun ki pwòch li di m sa. Non, se sa wi. Depi l ap enjoy. Non, se depi misye bwè, li gen dwa fè yon bagay apre li mande w eskiz tou. Li gen dwa fin di w kèk betiz nan devan li. Paske m te gen afè ak li alepòk, misye di si m pa deplase l ap kraze vit la. Li gen dwa pa sonje si l te di sa. Èske w konprann? Men otomatikman li te di sa. Men banm di w yon bagay Rigolo, avan nou ale. Lè moun a moun ap fonksyone, ka toujou gen yon erè ki pase. Men lè erè a pase, si pa egzanp m ap fonksyone avèk Rigolo, Rigolo fè m yon bagay m pa renmen, nou fèk ap fonksyone. M pa gen pou m di w Rigolo bon sa w di a pousiye se si. M ap di w Rigolo fè m yon bagay, sa w fè m nan pa fè m plezi, pa fè l konsa ankò, sistèm Rigolo a pa konsa, men kijan l ap pi bon pou mwen. E si kounye a m al fè w yon bagay kounye a ki ba w pwoblèm, sa vle di m pa vle zanmi avè w ankò. Èske w konprann? Men. Ok, bagay Fantom nan fini. Donk wè la, mwen t ap swiv tout liy konvèsasyon an, m wè Misty pa t ladan vrèman. Men ou pa t oblije tou, kòmsi al fè mizik avèk moun li fè mizik avè l, w ap pwovoke nèg la. Fantom se yon nèg ki pa ka konn.